Peyi Itali mete lajwa nan kè pèp ayisyen. Wè, sa merite yon gwo bravo. Paske petèt lè w ap gade kote Itali twouve l la a, ou ta di, men non, peyi sa yo pa bezwen konnen anyen k ap pase de nou. Poutan, aksyon sa yo poze la a, franchman, mande pou nou apresye. Anvan m pran tout detay, anbasad amerikèn bò kote pa l lage piyay. Y ap vann byen yo ann Ayiti. Èske y ap kite peyi a? Poukisa lavant sa a? Bon, m ap gen pou m eksplike. Paske se pou sa m vin la menm. Se pou m eksplike. Men, m gon move nouvèl pou ou wi. Yon nouvèl m konnen k ap fè w tris. Gon lòt depite tou wi. E le pire, li pi danje ke sa n ap viv kounye a. M pa di w li pou m fè kò sote non. Men m di w li paske m oblije enfòme w. Sitiyasyon an grav. Wè. Meksik, nan zòn Tapachula, sitiyasyon li konplike. Men Ayisyen ak tout lòt imigran ki nan zòn nan, yo itilize yon teknik la a pou wè kòman yo ta soti anba grif gouvènman meksiken an ki li menm kenbe yo la a, ki pa vle relache yo pou y ale a destinasyon ki se kay Fòtopens. Teknik yo itilize a, li danje, men li chaje ak avantaj. Mete a. Youn nan pi bon fason ou ka sipòte travay sa a, se lè w kite yon like sou videyo a. E lè w fè sa, li fè kè m bat fò. Bonjou, bonswa entènot, e kòman ye? Mèsi ankò yon fwa pou sipò. E kontinye di nou kisa w panse de kontni yo, kisa daprè ou ki merite korije. Pa bliye a chak fwa ou pataje, ou ede plis moun enfòme. Kontinye fè sa. Bon, peyi Litali mete lajwa. Sa se yon bòn nouvèl. Men ki modèl lajwa vrèman peyi Litali mete nan kè Ayisyen ak Ayisyèn? Kite m di w, gen yon ti pwovèb nou toujou di pa bò lakay nou, bay piti pa chich. Kèlkeswa sa w ban mwen, depi se ban mwen w ban mwen l, m dwe resevwa l ak anpil onè, ak anpil respè e sitou yon santiman de gratitid. Peyi Itali voye 12 tòn èd imanitè pou viktim tranblemanntè ki te pase ann Ayiti. E èd sa yo, nou pa ka pa remèsye pou yo. Yo pa dwe nou. Men nan konpasyon yo, yo deside ede nou. Sof ti enkyetid nou genyen. Nou tande twòp rimè, nou tande twòp pawòl oubyen petèt, si n pa rele yo rimè, nou tande twòp akizasyon k ap fèt kòmkwa otorite yo, yo fè wout kwochi avèk tout èd k ap vini yo, yo pa rive jwenn moun ki viktim yo vre. Nou pa gen prèv pou n konfime sa. Men si nèg yo ta gen kran, ta gen odas pou yo fè sa, nèg yo mechan. Men tou, se pa t ap premye fwa. Se sa k fè, nou pa etone de sa. Bon, poukisa anbasad amerikèn deside a tou pri pou l vann byen ke l genyen ann Ayiti? Èske n ka enkyete pou n di, bon, ofinal, malerezman, anbasad amerikèn pral fèmen? Èske se sa? Se vre peyi a gen anpil pwoblèm. Men, tande sa. Òganizasyon entènasyonal oubyen nenpòt regwoupman k ann Ayiti, anpil konpayi tou fè sa, lè y ap fè chanjman, se vann yo revann sa yo genyen. Ann sipoze jodi a la a, gen chanjman k ap fèt nan estidyo a. N ap chanje konpitè, n ap chanje biwo, n ap chanje yon pakèt bagay. Nou deside n ap vann sa yo. Lè sa a, nou fè yon vant ozanchè. Pliske nou se yon òganizasyon nou sipoze fè tout afè nou nan transparans, nou pa ka deside ke n ap bay ti Pyè oubyen n ap bay ti Jak li, oubyen n ap vann ti Pyè ti Jak li an sekrè, men nou fè l piblik. Tankou se t on konkou. Lè sa a, anplwaye, piblik la, tout moun ap ka patisipe. Kisa anbasad la ap vann konsa? Yo anonse y ap vann salamanje, matla, fou, machin, on pakèt etsetera ke y ap vann. Li ka se pèsonèl la k ap redui, e li ka se chanjman k ap fèt. Se pa premye fwa anbasad yo ap fè. Anbasad de Frans toujou fè sa, yo vann machin, jeneratris, on pakèt materyèl. Men avantaj ki genyen nan vant sa yo, ou gen dwa achte yon machin pou 200 dola. A wè. Ou gen dwa achte yon jeneratris an prensip ki ta dwe vann 20 000 dola, ou achte l pou 400 dola. Kisa k fè sa? Se paske òganizasyon oubyen enstitisyon sa yo, lè yo genyen yon materyèl, yo amòti materyèl la. M gen la fè yon ti kou kontabilite pou ou. Nan amòtisman materyèl sa a, gon lè k rive, materyèl la egal a zewo. M t achte laptop sa a pou 1500 dola. Gon lè k rive, chak mwa k pase, mwen di, mwen mete, mwen retire tan sou laptop la. Lavi laptop sa a, mwen, pou mwen menm, gon lè k rive, si m t achte laptop la pou 5 an, apre 5 an, m di laptop sa a legal a zewo. Menm lè m te fè yon moun kado laptop sa a, sa pa deranje m. E sa k fè, menm lè m ta vann li pou 50 dola, je m'en fous. Paske pou mwen laptop sa a te gentan fini. Men poutan, se yon laptop k ap fonksyone, k ka bay mèt li yon pakèt lanne. Èske w konprann poukisa kounye a yo fè vant ozanchè yo? Bon, m gentan fin eksplike w sa. Ann fè yon kout pye byen vit. Rive Tapachula, anvan menm m eksplike w kesyon pandemi sa a, epidemi sa a li menm k ap ouvè kò l la. Tapachula se vil ki resevwa majorite imigran k ap antre Meksik, sitou sa ki pase pa Costa Rica, paske se yo genyen fwontyè. Mentnan, imigran sa yo lè yo rive malerezman, gouvènman meksiken an li pran yon desizyon ki pa nan avantaj imigran yo, se fè yo rete sèlman Tapachula. Lè konsa, imigran sa yo yo menm ki sèlman Tapachula, y ap viv yon sitiyasyon ki difisil paske Tapachula sichaje twòp moun. Imigran sa yo yo menm ki ap soufri nan espas la, e depi kèk jou la a, Meksik mete yon ansanm de restriksyon pa vle kite yo antre, ebyen yo pran yon desizyon pou yo fè yon grèv de fen, yo rete san manje sou kont gouvènman an pou fòse gouvènman an tounen sou desizyon sa a pou ka kite yo kontinye lawout ale vè Lèzetazini. Se yon desizyon ki pa fasil, m di w sa. Li pa fasil paske lè w konnen antanke moun ou rantre nan yon pwosesis konsa, hey, li pa fasil. Men si yo kontinye, m garanti w l ap genyen gwo repèkisyon sou gouvènman li menm ki oblije pran de desizyon pou fasilite bagay yo tounen nan lòd pou imigran sa yo ka kontinye lawout paske lè imigran kòmanse ap malad, pa mande Bondye yo kòmanse ap mouri, gouvènman ap chofe. E lè sa a, li pral oblije pran desizyon. Men, sof enkyetid nou tou, si pa malè, se Lèzetazini ki mande pou bloke imigran yo, lè sa a bagay la vin konplike, pwosesis la ka pi difisil pou jwenn yon solisyon. Men nou espere ke se pa Lèzetazini ki mande sa, paske n konnen trè byen Joe Biden, li menm, li gen anpil konpasyon pou imigran. E se li k di sa, li te vle ogmante kantite imigran k ap antre Lèzetazini. Malgre n konnen anpil kritik, anpil moun, sitou pati repibliken an, e maltrete y ap maltrete Joe Biden, paske yo di Joe Biden lage de gidon sou fwontyè a kite moun yo rantre fòs. Men n konnen se toujou konsa l te ye, repibliken pa twò favorab ak kesyon imigrasyon. Men, epidemi sa li menm, ki anonse a, li rele Nipah. Viris Nipah. Li kòmanse la a ap yaya kò l ann End. Gen moun ki kòmanse mouri. Malerezman, youn nan ti gason ki mouri nan bagay sa a, li te an kontak ak 188 moun, selon rapò otorite yo. E se la a bagay la grav. Yon epidemi lè l ap kòmanse li gen yon pwen. Yon sèl moun sifi pou enfekte yon pakèt moun. Men se yon epidemi li menm ki soti sitou nan kochon. Se animal yo ki bay moun li e pa laswit li transfòme. Men pi gwo enkyetid nou ankò se paske to de letalite l evalye antre 40 jiska 75 pousan. Sa vle di, si gen 100 moun ki enfekte, gen posiblite pou 75 mouri ladan yo. E san m pa fè kè w sote, poko gen remèd pou li, pa gen ni tretman, ni vaksen. Se lemonn ki boulvèse. Sitiyasyon nou konplike. Èske se dènye tan? Èske se apokalips? Kisa k ap pase nan mond lan konsa? Pa gen dlo. Si w konn priye, priye. Si w konn jete dlo, jete dlo. Ou konn sonnen ason, sonnen ason. Men fòk yon bagay fèt.